Jodi a la, m poze m la, m tande gon bab ki di konsa wi l pi fò nan bay manti. Ah, ap mache di, oh wi l fò, tèlman l konn bay manti, pa gen nèg ki fò pase l. Bon mwen jodi a si misye vin nan bren la, m ap fout l yon mantò gade. Se yon tranblemann de tè sa ap ye. M prepare pou li tou. M ap fout l yon manti, wa di se yon tranblemann de tè bagay sa pral ye la. Misye panse l fò. Mwen menm yo rele mwen nan bay manti wi. Adye! Bon misye resi jwenn. Sak gen la menm? Patizan pa m. E ou m ap tann la. Depi talè a m ap tann ou paske m gon bagay m pa ka pa di w li. Ah, jan w ye la, wa. Ou konnen afè. Ou gen bon nouvèl mwen paske gade, ou wè la, w ap byen viv la. Oh, imajine w afè bagay maladi sa. E sa sèlman k ka delivre m. Pa gen move lè non, kaba. Menm. Pa gen bagay sa. Monchè, nèg yo t ap eksplike w bagay yo menm. Wi, yo di m bagay yo tout bagay nèt. Monchè, se pa pou di w djòlè sa. Monchè, monchè, avan bagay yo bloke la, men m fon kòb pou te fon teren, men pou m fon apartamento. M sezi, m sezi bagay sa. A men ou deja jwenn teren an wi. Ou kwè sa? Bon, se avè m w ap pale. Teren sa deja jwenn, se pa kòb wi. A non, se sa m di w, desann, vin, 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 pale, ou kanpe sou pye bwa, ou pa pijon, debwè sa vant ou fin plen. Non, vant mwen plen. Vant mwen plen. Ah! M ap bezwen di m, bon, sa k gen la menm? Sa n ap fè? Èske n ap pran randevou oubyen w ap tou al moutre m tè a? Anvan m al moutre w tè a, ban m di w yon bagay mwen wè m pa t janm panse m t ap wè l. M pa t janm panse m t ap wè l. Sa l ye menm? O! O! Ou konnen w gen yon defo, ou toujou ap demanti moun lè yon moun di w yon bagay ki reyalite. Monchè, avantyè menn m ale nan yon andeyò menn. Yo, yon zaboka! Zaboka a gen menm gwosè avèk Altagracia. Rete! Jan w tande a. Wi, Sezi! Yon zaboka w di m wi? Yon zaboka patnè pa m. Yo, m wè zaboka a m sezi. Premye fwa nan vi m wè bagay sa. Ayayay. Pitit gason m, pandan w ap pale de zaboka sa, monchè w konnen avan yè, madanm mwen te bezwen, ou konn moun fanm toujou bay ti li ti ti bagay, bezwen ti bagay, toujou bezwen ti bagay flatez, bagay sa yo epi. Wi. Kisa l ye? Sòf, mwen wè yon kouto ki menm longè a ray tren an. Kisa? Non, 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 m pa p pran sa nan men w. Non, m pa p pran sa nan men w. Menm longè a ray tren an. Bon, m di w yon bagay. Ah, monchè, sa se yon manti li ye, monchè. Bon, kòman m ap ba w manti a? Ah, manti. Ou pa ka di m manti, Sòf. Kòman w fè pote kouto sa lakay ou? Kòman m fè pote kouto a? Kòman w fè pote l ale? A kisa yo t ap tranche zaboka w la? M p ap tande w menn. Ann ale m al moutre w bagay tè a menn. Bon, pa gen pwoblèm, Sòf, bon, ann ale, nou pral fè sa n ap fè a, epi bagay. Ou tou gen kòb la sou ou? Ah, m gen tout bagay la. Nan karantèn cheri, nan karantèn. Sa w al jwenn kòb sa? Kote l pral jwenn tè sa? Nèg se blofè mesye, gade ale nèg la mesye. Fò w jwenn yon tè atis, w ap bati nenpòt 3 apatman. Ah men ann ale monchè, ah men nou deja fè wout la. Son tè w ap tèlman renmen. E de tè m genyen. Bon, pandan m ap di sa la, tè kakao sa m pa rayi l non, paske kakao se bagay ki bay kòb. Ou genlè renmen bwè chokola. Anpil. M p ap ka vann ou tè sa. Ou konnen bagay sa bon pou defans, sitou pou kowonaviris sa la. Wi, m konnen, m konnen, m konnen, men nan moman m p ap ka vann. Wè, gade, gade, gade yon kakao. Yo kòmanse mi. Wè danje yo, wè danje yo. Ou pa gen kòb pou tè sa. Ti kòb ou fè nan bòlèt la, ou pa ka achte tè a. Gen bagay. Ah, ou wè. Èske n ap vann a tout kochon sa yo mwen la? Non, monchè, oh. Son lòt bagay. W ap gade isi a, w ap wè kochon sa yo gras, manje ta de kochon. Èske n ap. Gen bagay ladan. Ou konprann, pou m ta vann ou, fò ta gen lajan. Non, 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 m gen Konbyen kòb ou te fè nan bòlèt la menm? Monchè, m te fè 300 000 milyon peso. 300 000 milyon peso? Ou te ka achte tè sa a, wi, si w ta deside achte l. Non, men m sou sa. Ou sou sa, wi. Men poukisa m deplase? Ok, pou le moman la, m p ap ka vann ou tè sa la. M pral vann ou tè bannann nan anvan. Aprè na pale de tè. Tè bannann nan èske l gen bagay ladan? Ah, li gen tout bagay nèt, tout bagay ou konnen. Ebyen, ann ale. Ann ale. Pa gen pè non, pa gen pè, avè m wi. E sitwayen sa chita la? Kiyès li ye? Non, misye se yon nèg k ap sa, misye k jere kakao yo, ou konnen. Se yon nèg k ap jere, misye k jere kakao sa. Men ou jere piti sa byen. Ah bon? E mwen yo di w wi. Ah, mwen yo di w piti. M jere misye epi m dejere misye ankò. Non, men m wè misye tris la. Ou pa misye fè, non, misye non. Gade, kote misye a pran bon frechè. Non, m wè misye ap pran bon frechè sèlman pa fè lavi nèg la. Eh, piti, misye byen jere w. Non, m pa byen mande misye kesyon de bagay sa, monchè. Ann ale, mwen, m al moutre w jaden an, men. Ok. Ah, oh. Misye frekan men, misye wè m pa menm rekonèt mèt tè a menm misye vin ap bay tè pou vann men, misye frekan. Talè la ankò, talè bon, tann mwen, m pral gade, m pral rele mèt tè a pou misye. Li fè l, li pran l, e li pran yon moto, li pran 40 galon. Yo, sa k gen la menm? A kòman bagay yo ye la menm? Men m sot wè se de nèg nan tè nan kakao la anba pandan m chita, ou konnen m ap pran yon ti van, m poze m la depi rilaks anba kakao a. M wè yon nèg ansanm avèk yon, m wè yon nèg ansanm avèk yon lòt nan kakao la anba, l ap pale, l ap moutre misye tè a, li di l gen tè, bagay sa yo. Li di li pral moutre l yon lòt, li pral moutre l yon lòt tè ki gen bannann anba ladan l. M pa kwè e pa nan lòt tè ki gen bannann nou an yo ye. Ann al, ann al, ann al gade, ann al gade. Wi, ann al gade. Nèg yo, si m jwenn nèg sa yo, mwen ki konn sa m ap fè nèg sa yo la. Men m wè yon mayo wouj la, yon nèg a yon bagay wouj nan kou l la, ann al gade. Ann ale, ann ale. E mwen, m ap tou koupe tèt yo la pou vòlè. Manje m ap pèdi, kakao m ap pèdi. Ann desann, ann desann, ann desann, ann desann. Men bannann nan m t ap pale w la. Bon bagay yo. Non, gen bagay, gen bagay. M pa ba w manti. Gen bagay serye. Sa vle di ke mwen menm, ou mèt wè m konsa. Mwen menm, se yon nèg ki gen anpil jaden, kakao, bannann. Bon, ata fik kann m genyen, bòs. Men ban m mande w, nan ki fanmi w soti? Ou se Rasamable nan Igwe? Kòman w fè posede tout bagay sa yo? M pral di w yon bagay, papa, ou p ap vin bagay pou vin mete m nan mitan. Èske tè yo gen papye? Tout gen papye. Yo, m pral di w yon bagay, men. Ou p ap vin fè m fè dil avè w la epi pou mete m nan mitan, non, men. Èske tè yo gen papye? Oh! A monchè, tout tè yo gen papye. Bon, tè yo tèlman. A monchè, men, tout tè yo gen papye. Tè yo tèlman gen papye, se de malèt m gen lakay mwen pou m mete papye tè yo. Men, pa papye tè sèlman w gen, men ou gen papye peyi a, mèt la. Monchè, ou konnen papye tè a, fò w ka jere l. Lè fini tou, se pa yon sèl tè m gen. M di w m gen tè kakao, tè bannann, tè yanm. Yo, m pa gen kote m met tè. Enben, sa k ap fèt menm? Ou konn sa k pase la? Nan moman an, m pral tcheke avoka m. M pral fè yon jan, m pa konnen si n ap fè yon, w ap fè yon transfè. Swa w fè yon transfè, ban m di w bagay yo byen. Tande, de zanmi vann chwal yo san lavant. Pa gen avoka nan sa. Se bagay m ap, se bagay yo konn mwen lontan. E tè l ye wi. M konnen men tè m se tè m, mwen k ap vann ou tè a. Se tè l ye. Bon, si w vle m ap ba w tè a tout malèt la. Mèt la, e pa yon tenis w ap vann mwen. Se yon tè w ap vann mwen. Wi, mesye, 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 sa n ap fè nan tè m lan la, mesye? Sa n ap fè nan jaden m lan la, mesye? Jaden m lan la, mesye. Di m sa n ap fè nan jaden m lan la, mesye. Non, monchè, tann, tann, ban m yon minit. Tann, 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 ban m yon minit. On bagay serye k ap regle. L ap bon pou ou, wi. M ap vini. Mesye, sa m ap fè nan jaden m lan? A pa misye wè m li. Sa m ap fè nan jaden m lan la? A pa misye di m ba l yon minit, li pase l ale. Hein? Monchè, bòs, sa w konn sa gen, se yon kòb mwen fè nan bòlèt la, oke? Misye wè m anba la, nan yon teren, m ap chèche yon tè. Misye di m, li gen yon tè, l ap vin montre m li pou l vann mwen l. Se yon tè misye wè m dèyè a, m dèyè achte, epi gade misye vini, misye di m li gen yon tè l ap vin vann mwen l. Just ou konnen m nan lontan nan vil la, m pa nèg ki move zafè. Ou konnen m pa ta ka vin vòlè ni yon bannann ni anyen la. Ou konnen ti bagay sa yo m gen yo, fanmi m gen yo e mwen menm m travay di. Èske w konprann? Men misye genlè tou ale. Kot misye menm? Sa n ap fè? N ap kouri dèyè misye? Oh, ann chache misye, ann chache misye, mesye. Vòlè a genlè lage sou nou. Mesye, vòlè sa rete ale. Mesye, vòlè sa konn kouri, mesye. Pa nou vòlè. Mesye, si m te. Mesye, vòlè sa rete ale. Mesye, vòlè sa konn kouri, mesye. Si m te pran jodi a tou, m t ap kraze l. Mwen konn sa m t ap fè misye la, mesye. Misye soti pou l vòlè tè nèg yo la. Mwen konn sa m t ap fè misye la. Gade nou konn nèg fin granmoun. Laj la gentan kòmanse ap moute la. Ooh! Non frè m ou manke wi frè m. Bagay la pa pou nèg la ou te dwe mande pou ki moun tè a anvan frè m. Men frè m pa konnen, si m te konnen m pa ta ka pran yon vòlè konsa mèt la epi pou m konprann bagay. Se diskite m ap diskite a misye lò e nan baraj la m ap mande l kot papye tè yo l ap di m li gen malèt e papye. E sa fè ata m di misye si se peyi a l ap vann mwen paske e malèt papye. Tè pa konn gon malèt papye. Ou ou fè plis pwotokòl. Nèg la di m ba l yon minwit. Non men m pa konnen paske nèg la pral pipi. Ou te dwe di m konsa non misye t ap vann ou tè m te gentan met men sou nèg la menn.